the best. S on chofè moto pran lari a, anba solèy cho m al bouske vi a. Yeah. Pandan m ap. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòm m wè w kanpe la, m pa konnen si w t ap pran taksi. Oh, gad jan mesye sou moun. M te di m t ap pran moto. Oh, kidnapin deja deyò a, ou bezwen kidnape m? Li wè m kanpe, m te di m t ap pran taksi. Oh, madam, ou pa t bezwen reponn mwen konsa. Pase e travay m ap travay. M te ka toujou mande w si w ap pran taksi, ou te ka jis reponn mwen wi oubyen pa non. Oh, poukisa la pou m reponn ou wi oubyen non an? Gade mesye, kidnapin deyò, ou bezwen. Ok madam, ou pa bezwen pale anpil. Sa pa bezwen rive jiske la. Kote m prale ou pral depoze mwen? Èske ou pral. Gad mesye, gade l fin fè nwa, l ap pare. M pa ka jwenn yon moto. Kote yon moto ap soti? Men l ap fin fè nwa, l ap fè. Oh, men yon moto ap vini. Taksi! Wi, bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman m ka ede w? Silvouplè, w ka lage m biwo a la, paske m wè li fin ta, lapli prèske tonbe, loraj ap gwonde. M ap peye w wi. Oh, gad jan mesye sou moun. M te di w m t ap pran moto. Men m panse ou ka sonje mayo sa? Ah mesye, silvouplè mesye, m ap peye w, se paske m wè l ap fin fè nwa. Ou sonje cheve sa tou? Non, wi, m sonje w, m sonje w. Talè la m te wè w. Eskize m mesye, eskize m. M panse m te twonpe m de moun. Silvouplè mesye. Bon, ou konnen kidnapin deyò, bon, m pa ta anvi kidnape w. Ah mesye, pa rann mal pou mal. M p ap ka al avè w paske kidnapin deyò, m pa anvi kidnape w. Mesye, pa rann mal pou mal non. M p ap ka al avè w. Silvouplè. Kèt mesye, men m pa ka janm jwenn yon lòt moto non. Si m konnen m t ap pale a mesye a mal konsa, men tchye, si m te pran konsèy granmoun, m pa t ap janm pale a moun, yo di pa moute sou moun mal. Kèt mesye, kèt mesye a ale, m pa jwenn moto pou m ale. Men lapli a, lapli a pran m la, men fènwa pran m. Kijan m ap fè al lakay mwen la? Kèt mesye.